chwazi klike sou videyo sa a pou gade l, mwen di w bonswa, mwen di w bonjou. E mwen pote yon nouvèl videyo pou nou ki p ap twò long. M pa vle fè videyo m yo long. Mwen vin montre nou kòman ke nou ka mete WhatsApp nou sou mòd ekran nwa. M konnen gen plizyè aplikasyon ke ou kapab mete WhatsApp ou, ou ka mete sou mòd ekran nwa. M konnen gen anpil nan nou ki konnen sa m ap di a. E pou moun ki pa konnen yo tou, nou pral aprann, nou pral montre w kòman ou ka met WhatsApp ou sou mòd ekran nwa. M konnen Twitter genyen l, gen lòt aplikasyon ki genyen l tou. Men kounye a se tou pa WhatsApp ki gen mòd aplikasyon, mòd ekran nwa la, ou kapab mete li. Ou menm ki deja abòne ak chanèl la, m ap di w mèsi. E ou menm tou ki pako abòne, m ap di w pa neglije fè sa, pase ban nou yon ti abòne epi pa bliye like videyo ke w ap gade a. E n ap pran yon ti tan, n ap tounen nan videyo a touswit. Ok, nou tounen back pou videyo a, nou vini nou pral montre w kòman pou ou mete WhatsApp ou sou mòd ekran nwa jan nou te di l la. Premyèman, kisa w pral fè, ou prale nan Chrome ou Google, nou pral nan Chrome, nou pral nan Chrome, men ni nou pral nan Chrome. Pandan w nan Chrome nan, w ap tape, w ap tape APK, APK Mirror WhatsApp. W ap wè l tou monte anlè a. APK Mirror WhatsApp. Li tou monte. Ou klike sou li. L ap ba w sa. L ap monte konsa. Men li. WhatsApp APK Mirror. Epi w ap klike sou premye a. Ou klike sou li. Epi paj sa ap monte. Paj sa ap monte. Ok, paj sa ap monte. Kounye a w ap desann nan dènye a ki se WhatsApp Messenger 2.20.14 beta. Ou klike sou li. Se trè senp, se trè fasil. Ou klike sou li. Ok. Kounye a li ba w sa. W ap wè depi la, l ap di w dark mode. Dark mode, sa vle di li gen, ou ka mete l sou ekran nwa. W ap desann pi ba, kote la nan ti pwen vè sa, men ni, nan ti pwen vè sa, 2.20.14 APK, ou klike sou li. Ou klike sou li. Ok, lè w klike sou li, l ap vin ba w paj sa. Paj sa, epi w ap ouvri li, w ap wè kote tous, ou pral vin nan, w ap wè kote ki make download APK. Ou download APK a. Ok, download APK, li monte la, ou fè ok. Klike sou li. Téléchargement du fichier. Ok. Kounye a la, anba nèt, anba nèt, w ap wè kote make ouvrir la. Kote ki make ouvrir anba paj lan, anba ekran, ou klike sou ouvrir. Prépercussion de l'application. Paramètres. Epi ou aktive sous lan. Epi enstale. Enstale li. Ou p ap pèdi anyen, ou pa bezwen pè, ou p ap pèdi okenn konvèsasyon, ou p ap pèdi anyen sou WhatsApp ou te gen sou telefòn nan. Ou p ap pèdi anyen, ou mèt fè l je fèmen, tout bagay prale byen. M ap swiv, l ap enstale. Make enstalasyon. L ap mache, enstalasyon. Enstalasyon. Ok, li enstale. Li make enstale, kounye a w al nan ouvrir. W al nan WhatsApp, sa vle di li ouvri menm WhatsApp ke w te gen sou telefòn ou an. Se menm nan. Deverrouiller li. Men se menm nan, se menm aplikasyon, se menm bagay yo, m pa pèdi anyen. Kounye a ou pral nan 3 ti pwen sa ki anlè, ou pral nan paramèt. Ou pral nan paramèt, Kounye a ou pral nan diskisyon. Ou pral nan diskisyon, dezyèm nan. Ou pral nan diskisyon kounye a, ou pral nan tèm. Nan premye a ou wè kote tèm nan make anlè a. Ou pral nan tèm, epi mòd klè, mòd sonb. Ou wè mòd klè parèt, mòd sonb. Kounye a ou pran mòd sonb. Ou pran mòd sonb, ou fè ok. Lè sa a WhatsApp la, li nwa. Èske nou wè? Eni. Èske nou wè? WhatsApp, mòd ekran nwa, se li. Se menm WhatsApp Messenger a. Ou pap pèdi anyen, tout bagay prale nòmal. Alò se konsa m te montre nou kòman pou nou mete WhatsApp nou sou mòd ekran nwa. Mwen di nou mèsi. Mèsi a ou menm ki te chwazi klike sou videyo sa pou gade l. E m ap tou rete konekte, abòne.